Coucou mes anges, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen byen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Videyo sa, mes amours, bon, m pa konn kòman m ta rele videyo sa. M jis leve maten an, m di banm fè videyo sa pou nou. Mwen leve la, mwen priye. Lè m fin priye, m pral fè tout rès bagay yo. Rete avè m pou nou kapab wè tout bagay. Timoun, lè nou leve, sonje priye, e menm jan tou lè nou pral kouche, sonje priye. Se trè enpòtan pou nou priye anvan n kouche e priye anvan n leve, remèt Bondye jounen nou. Ok, la m ap gade lè a, ki lè l ye. Mwen leve bonè jodi a. I'm sorry pou bri moto sa, ok. Mwen ale nan douch la la, m ap mete yon ti Sanogyl mwen nan bwòs pou m kapab bwose, pou m pran kwizin nan pou mwen, pou m al prepare bwat pou m kapab voye pitit mwen lekòl. Mwen pa benyen paske li 5 è di maten, yes, m panse ke li te 5 è, yes, 5 è edmi. 5 è edmi, m bliye montre nou lè a. 5 è edmi, mwen leve, mwen, paske pitit mwen pa lekòl lwen. Si l te lekòl lwen, mwen t ap leve pi bonè toujou, ok. Mwen leve 5 è edmi, mwen di kètal si m te fè ti videyo sa. Se konsa li toujou ye, se pa lòt bagay. Epi mwen fè ti videyo a pou m kapab montre nou. La mwen fin bwose grenn dan mwen la. M pral lave vizaj mwen. M pral lave vizaj mwen, apre sa pou m antre nan kwizin nan. Jodi a m ap fè yon pòmdetè pou li. M ap fè yon pòmdetè pou li. M ap montre nou kòman m fè pòmdetè sa. Ou menm si w gen timoun ki lekòl, ou kapab fè pòmdetè sa. Konsa tou, si w ka fè l, mete l nan bwat, w al avè l travay, pou w kapab manje midi. Ou alèz, se yon bon ti pòmdetè. M ap fin savonnen vizaj mwen la, n ap kouri rapid. Mwen fè videyo a mache rapid, paske li t ap trè, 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 trè long. E m pa bezwen videyo a twò long, jis pou kapab ba l chans pou kapab gade l. Se sa k fè mwen fè videyo a ale rapid konsa. Kòmansman videyo a vrèman ale rapid. Se pa fòt mwen. M oblije, m oblije. Lè nou rive nan kwizin nan, nou pral mete l nòmal pou nou kapab wè tout bagay. Nou ka wè m te leve tou vè, se paske m mete ti limyè vè la, lè m ap dòmi aprè, m kapab mete limyè nòmal. La nou rantre nan kwizin nan, guys, nou pral fè pòmdetè a. M ale nan klozèt manje a, m al chache pòmdetè a. Ok, m chache pòmdetè a, mete kafetyè mwen dèyè. Ok, mwen renmen kafe anpil, m pa konn pou ou. Mwen renmen kafe anpil, anpil. Mwen pran 5 pòmdetè ki pa twò gwo, paske se pou yon sèl moun m ap fè l, se pou pitit mwen, m pran 5 pòmdetè ki pa twò gwo. M pral kale yo epi m pral rache yo an piti mòso, m ap mete l sou yon ti bouyi avèk yon ti bout pwawo, 2 grenn lay avèk yon ti lwil, kòmsi m ta pral mete yon espageti bouyi. Jis pou l kapab gen bon ti gou li, lè m pral prepare l pou m mete l nan bwat. Kouto mwen t ap kale a vrèman gloudouk, m pa vle pou l blese mwen, mwen oblije chache yon lòt ti kouto ki kapab kale li pi byen pou m bagay. La mwen gentan fin kale l, m fin rache l, mes amours, m pral sèlman mete l sou dife pou nou kapab prepare li. Nou pral pase avèk preparasyon an la. Nou mete l sou dife. Pa kite l fè anpil tan menm bouyi. Pou l rete tou di paske ou pral pase l sou nan bè. Ok? Jan n ap gade la, sa se ti mòso pwawo, lay. M te met yon ti lwil, m pa t met anpil lwil. M pa t met anpil lwil ladan l. La li gentan bon. M mete l atè. Pandan m mete l atè, m ap pwofite fè yon te pou m bwè. Sa se sitwon, jenjanm epi flor de manzanilla. M renmen bwè ti te mwen tou paske la m ap gra, m ap gra, m ap gra, m pa vrèman fanatik grès, men fò m son fason la pou mwen si m ta rele sou grès la. La, mes amours, m met yon dlo bouyi pou prepare te a, son mòso jenjanm m graje, epi m pran 4 wondèl sitwon, epi m kite yon lòt mòso pou m kapab pran dlo a. Dlo sitwon pou m kapab met ladan. Mwen mete jenjanm nan avèk ansoble te a anba paske m bezwen pou dlo cho a tonbe sou po sitwon an, talè li pral ba l koulè. mete ti ji lòt mòso sitwon an, epi m pral kouvri l pou m kite l fon ti tan. Pandan m kouvri l kite l fè ti tan, m pral prepare pòmdetè a pou m kapab voye pitit mwen lekòl. La mes amours, nou wè m mete l la, m pral mete l fè yon 2, 3, 4 minit. Bagay. Mwen gentan koule pòmdetè a, sa se ti pèsi mwen rache, sa se lay mwen pile. Si w genyen cilantro, ou kapab mete cilantro oubyen pèsi ladan. Mwen gentan mete bè fonn sou dife, m pral mete lay la. Pa mete l sou gwo dife non. M pral mete lay la ladan epi pou m kapab vide pòmdetè a ladan. Si pitit ou a renmen fwomaj, ou ka met fwomaj ladan. Si pitit ou a renmen lèt, ou ka met yon ti lèt ladan, fè ti kouvri l. Men pitit mwen an pa renmen lèt ditou, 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 ditou. Depi lè l fin pa bwè lèt ankò, li pa renmen lèt. Pa gen anyen a lèt ou ba li pou l kòmsi pou l satisfè, pou l renmen l. Men se bagay sa m ap eseye chanje bagay sa, m pa vle l grandi avè l. M ap chanje sa kanmenm. La mwen mete lay la. Pa kite lay la twò, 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 twò fri pou l jiskaske pou l brile. Men la, mwen te oblije kite sa sou dife a, m kouri m al nan televizyon paske li te gentan fin prepare. Televizyon li te gon pwoblèm avèk kab la pou l ouvè l. M al ouvè l pou li. Lay la gentan jòn, jòn. Wè, li gentan, lay la gentan twò fri. Pandan m t ap di nou pa kite lay la twò fri, mwen menm pa m nan gentan twò fri. Paske m kite l sou dife a, m al ranje televizyon an pou pitit mwen. Paske depi l fin prepare l chita l ap tann mwen fini. Fòk li gade televizyon, fòk li gade ti komik li anvan l ale lekòl. La, m ap pase pòmdetè a nan lay la. M pral mete yon ti poud paprika avèk yon ti poud pwav. Pa anpil non mezanmi. Pa anpil. Nou konnen pwav la, nou pa ka met anpil ladan l lè n ap mete pou manje pou timoun. Guys, gon pwoblèm ki pase la. Mwen pran paprika ki pike a, m panse se dulce a. Se jis lè m ap edite videyo a, m wè se sa ki pike a. Non, se pa lè m ap edite videyo a non. Mwen goute manje a. Kounye a m di, sa k pase? Kòmsi m wè l gen yon ti gou pike. Li pa pike pike non, paske m pa t met anpil. Jan n ap gade la, sa pa gen anpil paprika. M met yon vye ti kras. M wè l gon ti gou pike. Se aprè lè m ap revize videyo a, m al gade m wè se sa k pike a m te pran. Men chans pou mwen, m pa t met anpil ladan l, li pa vrèman pike. Nou konnen jan timoun konplike. M oblije mete plizyè bagay nan bwat la kounye a. M di si toutfwa li ta fè ti enteresant li, li pa manje l, l a jwenn lòt bagay pou l kapab manje. M met bonbon, m mete yon Doritos, m mete ji, m mete dlo, m mete plizyè lòt ti bagay pou l kapab distrè l. Paske m pa vle si l t al fè enteresant kounye a la menm pou l pa manje l. Apre sa pou l rete san manje. Ok mes amours, m te oblije kanpe videyo a paske te gen yon bri pou m te kapab pale. La te a gentan fin bon, li gentan koule, li m etire ma sitwon an avèk ma jenjanm lan. Epi kounye a la m pral chita la pou m distrè m, pou m kapab bwè te a. M ap bwè te a menm si nou wè m tèt anba nan. Menm si nou wè m tèt anba, m ap bwè ti te a. Ouf, te a cho, epi l gen move gou. Sa k ba l move gou a se po sitwon an. Pa bliye ke m mete sitwon an ak tout po pou m kapab, pou m kapab jwenn tout, pou m kapab jwenn tout sa ki bon nan po sitwon an. Ou konnen po sitwon bon anpil, ou kapab bouyi l pou plizyè, ou kapab bouyi l pou gaz, si w soufri gaz, ou kapab fè l pou si w gripe, si w gripe, li bon pou anpil bagay, se sa k fè m koupe l pa wondèl, li vrèman bon, li ede w nan pèdi pwa. Mwen mete l konsa. La mwen fin bwè te mwen, mwen kouri, kouri, m al chanje mwen pou m kapab al depoze fi a lekòl, men fi a chita la, li fatige. Li fatige, se moun ki renmen dòmi li, men depi w leve l pou lekòl, li pa gen pwoblèm pou l leve. Depi w leve l, l ap leve. L ap leve pou l al lekòl. La, mwen rantre yon wòb sou mwen, m pral kouri lage l lekòl la, aprè sa pou m tounen. M panse ke se la m ap met fen avèk videyo a. Pa bliye abòne avèk videyo a, pataje avèk yon lòt zanmi, yon fanmi pou nou kapab avanse pi devan. Pataje l nan gwoup pou nou. Nou remèsye w ou menm ki pèdi tan ki gade videyo, ou menm ki. ban nou yon ti tan. Ou menm ki poko abòne, nou sipliye w an gras, abòne ou pap regrèt. N ap fè efò pou nou lage videyo pou ou pou kapab distrè w. Bye! Nou renmen w anpil.